lekti a, nou jwenn li Sofoni premye, vèsè 14 a 18. Sijè leson an maten an, li di, Jou Letènèl la. Lekti an, li di, Sofoni premye, vèsè 14 a 18. Tèks dò a, li di, Sofoni premye, vèsè 14, Wi, gwo jou Seyè a pa lwen rive, se pral yon gwo jou vre, li pa lwen rive. L ap rive byen vit, jou sa a pral rèd nèt ata sòlda ki pi vanyan yo pral rele anmwe. Jou Letènèl la, sijè a, lekti an, Sofoni premye, vèsè 14 a 18. Tèks dò a, Sofoni premye, vèsè 14. Wi, gwo jou Seyè a pa lwen rive. Se pral yon gwo jou vre, li pa lwen rive, l ap rive byen vit, jou sa a pral rèd nèt ata sòlda ki pi vanyan yo pral rele anmwe. Lè yon moun ap rele anmwe, moun sa san sekou. Moun sa san sekou, li pa konn sa pou l fè, paske se anmwe l ap rele. E nan gwo jou sa a ki pral rive a, se anmwe, menm ata moun ki vanyan nan batay yo, gwo sòlda yo, hein, gwo sòlda yo ki konn fè moun pè yo, yo pral rele anmwe. Lè sa a, yo p ap gen kapasite pou yo kenbe zam, pou yo kenbe banza, pou yo kenbe flèch, men tou senpleman, se anmwe ki pral genyen. Alelouya! Epi nou wè, premye pwen an, li di, jou Letènèl la pwòch. Jou Letènèl la pwòch. Dezyèm pwen, deskripsyon jou Letènèl la. Jou Letènèl la pwòch, ki se premye pwen an. Dezyèm pwen an, deskripsyon jou Letènèl la. Twazyèm pwen an, li di aspè inivèsèl jou sa a. Alelouya. Aspè inivèsèl jou sa a. Twazyèm pwen an, aspè inivèsèl jou sa a. Sijè leson an, Jou Letènèl la. Lekti klas la, Sofoni premye vèsè 14 a 18. Kounye a, ann ale nan premye pwen an. Ki sijè leson w ap aprann maten an? Sofoni 14, vèsè 18. Jou Letènèl la. Jou Letènèl la ki se sijè leson an, tit leson an. Tit leson an, li di Jou Letènèl la. Lekti leson an, li di, Sofoni premye vèsè 14 a 18. Se la w ap jwenn lekti an. Nan Sofoni premye vèsè 14 a 18. Se la w ap jwenn lekti an. Tit leson an, li di, Jou Letènèl la, Jou Letènèl la. Se li ki tit leson an. Ann ale, ki tit leson w ap aprann maten an? Jou Letènèl la. E lekti an, kote w jwenn li? Sofoni, premye, vèsè 14 a 18. Ok. Tèks dò a, li di, Sofoni premye, vèsè 14. Wi, gwo jou Seyè a pa lwen rive. Se pral yon gwo jou vre li pa lwen rive. L ap rive byen vit, jou sa a pral rèd nèt ata sòlda ki pi vanyan yo pral rele anmwe. Alelouya! E nou jwenn premye pwen an ki di jou Letènèl la pwòch. Nou jwenn dezyèm pwen an ki di deskripsyon jou Letènèl la. E nou pral wè kòman nou pral dekripte jou Letènèl la, kisa k pral genyen, kòman li pral ye. Se dezyèm pwen an ki di deskripsyon jou Letènèl la. Nou pral deskripsyone jou Letènèl la, kisa k pral rive, kòman l pral ye nan moman gran jou Letènèl la. Apre sa, li di twazyèm pwen an di aspè inivèsèl jou sa a. Aspè inivèsèl jou sa a. On bagay inivèsèl se yon bagay. espesyal pou Bondye, aspè inivèsèl. Sa vle di, inivèsèl la, aspè sa, e pou moun ki p ap viv. Pou moun ki p ap viv bagay sa yo nan gran jou sa a, paske moun inivèsèl yo, yo p ap viv bagay sa a. Moun ki inivèsèl, moun Bondye yo, yo p ap viv gwo jou sa a, y ap deja bò kote Papa yo, y ap deja bò kote Jezi, Jezi Kris. Alelouya. Ebyen, nou wè, leson an, tit leson an, Jou Letènèl la. Lekti an, Sofoni premye vèsè 14 a 18. Tèks dò a, Sofoni premye vèsè 14, Wi, gwo jou Seyè a pa lwen rive. Se pral yon gwo jou vre, li pa lwen rive, l ap rive byen vit. Jou sa a pral rèd nèt, ata sòlda ki pi vanyan yo pral rele anmwe. Alelouya! Entwodiksyon, Bondye n ap sèvi a se yon Bondye lanmou li ye. Alelouya! Èske nou tande bèl pawòl sa a? Bondye n ap sèvi a se yon Bondye lanmou. Bondye mwen menm ansanm avè w n ap sèvi jounen jodi a se yon Bondye lanmou. E se sa k fè tout kote non Bondye ap site, si pa gen lanmou la, kòmsi se pa Bondye ki gen lanmou an, ki te voye sèl Pitit li a mouri pou nou an, se pa non Bondye sa k ap site. Se pa non Bondye ki anwo nan twazyèm syèl yo k ap domine sou tout latè a. Kote non Bondye ap site fòk li gen lanmou plen bonte. Tande, Bondye se yon Bondye lanmou, plen bonte ak mizèrikòd. Bondye gen mizèrikòd. Lè moun gen mizèrikòd, kòman mizèrikòd la ye? Nou dwe gen mizèrikòd. Sa vle di nou dwe santi ke, tankou nou pran egzanp, lè yon timoun malad, lè timoun nan malad, ou santi w gon yon tranchman vant. Ou santi w fò w gen pitye pou moun ki nan detrès, fò w gen pitye pou moun ki nan pwoblèm, fò w gen pitye pou moun k ap soufri. Si w pa gen pitye, ou pa gen mizèrikòd. Men nou wè Bondye nou an, li s on Bondye mizèrikòd. Kòman Bondye s on Bondye mizèrikòd? On sèl grenn pitit Bondye genyen. Nan mizèrikòd Bondye, li wè pou l voye l mouri pou mwen menm ansanm avè w, pou l ka ban nou lavi, pou l ka lave peche nou, pou l ka retire nou anba lanmò. Hein? Pou l retire nou anba lanmò. On sèl pitit la li genyen. Nou wè Bondye sa se yon Bondye ki gen lanmou, epi li plen bonte, li gen bonte epi li gen mizèrikòd. Li tèlman renmen lemonn, li pran yon fòm moun pou l vini sove nou. Bondye sitèlman renmen nou, li pran fòm moun. Men Bondye pa moun. Bondye pa moun, men li fè pitit li a pran fòm moun pou l ka vin sove nou. Pou l vin sove nou. Pou l vin sove nou. Nou jwenn sa nan Jan 3 vèsè 16. Nou jwenn sa, nou di w nou jwenn sa nan Jan 3, vèsè 16, nenpòt moun ki kwè epi ki asèpte l, l ap gen lavi etènèl. Nou tande maten an, nenpòt moun ki kwè nan Bondye, Bondye pa bay yon klas de moun ki pou sove. Bondye pa bay yon klas de moun ki pou asèpte l. Bondye pa di ki aj pou moun gen pou kwè nan li. Bondye pa di w ki aj pou w gen pou asèpte l. Paske li di moun ki kwè nan li, y ap viv, yo p ap pèdi lavi yo. Moun ki kwè nan Seyè a, ki kwè nan Jezi Kris, ki vin sove nou an, nenpòt moun ki kwè nan epi ki asèpte l, l ap genyen lavi etènèl. Enben, mwen menm ansanm avè w, depi nou kwè, nou asèpte Jezi kòm Sovè e Mèt nan lavi nou, enben nou kwè nou genyen lavi etènèl. Sa ki enpòtan yon kretyen dwe kwè nan Jezi Kris. Sa ki pou fè yon kretyen rantre nan peyi Bondye, Wa ki nan syèl la, pou gen yon lavi, yon sali etènèl, se nan Jezi Kris pou w kwè, pou w kwè Jezi Kris se youn ki te kite twòn Papa li, ki te asèpte vini pran fòm yon moun pou li te kapab sove nou. Ebyen, depi nou kwè nan Jezi, nou asèpte l, nou gen lavi etènèl. Ebyen, mwen menm ansanm avè w maten an, depi nou kwè, nou pa gen anyen pou nou fè ankò, paske nou genyen lavi etènèl, paske nou kwè nan Jezi Kris, Pitit Bondye vivan an. Yon vi kote n ap pi pre Bondye, n ap gen relasyon ak li tou. Bondye pa vle pèsòn peri, li vle pou tout moun jwenn sali a. Ou tande? Pou nou kapab jwenn sali a, nou dwe gen yon relasyon ak Pitit Papa a. Nou dwe kolabore ak Pitit Papa a. Nou dwe kwè nan Pitit Papa a. Nou dwe mete espwa nou nan Pitit Papa a. Paske li di, tout moun ki pa pase pa Pitit la, yo p ap ka wè Papa a. Se pa Jezi Kris pou nou pase, Jezi Kris li di, Mwen se chemen, laverite e lavi. Si nou pa pase pa mwen menm, nou p ap ka wè Papa a. Ebyen pou nou dwe kolabore ak li tou. Bondye pa vle pèsòn peri, li vle pou tout moun jwenn sali. Èske Bondye vle pou pèsòn peri? Non, Bondye pa vle pou pèsòn peri, men li di pou tout moun jwenn sali. Ebyen, mwen menm ansanm avè w, si n ap sèvi Bondye, nou dwe jwenn sali, paske Bondye li menm, li dakò pou nou jwenn sali. Pa mwayen ki sa nou menm, mwen menm avè w, maten an, nou jwenn sali sa a, kote nou jwenn opòtinite pou nou rantre nan tanp Bondye a maten an, se paske li te aksepte voye Jezi Kris vin mouri pou nou. Jezi Kris ban nou sa, sali a, avèk san l ki koule sou lakwa di Kalvè. Pou nou jwenn sali, malerèzman, anpil moun p ap asèpte sali a. Èske se tout moun ki te asèpte Jezi Kris? Non. Èske se tout moun k ap asèpte chita la maten an pou yo tande pawòl Bondye? Non. Tout moun ki pa asèpte chache yon asanble pou yo antre, pou yo pataje lapawòl Bondye, sa n ap pataje la maten an lekòl dimanch lan, enben, moun sa yo, li menm, yo pa asèpte sali. Tout moun ki pa asèpte fon sèl ak Bondye, moun sa yo pa asèpte sali. Tout moun ki pa dakò pou yo sòti nan lemonn, pou yo kite fè mechanste, pou yo kite fè sa ki mal, pou yo vin asèpte Jezi, enben, moun sa yo a, yo kondane tèt yo, yo pa asèpte sa, sali. E sa k fè limyè a te vini nan mitan nou, ki se Jezi Kris de Nazarèt, nou kite limyè a, anpil moun kite limyè a, sa yo fè, yo fè, yo pran fènwa. Men mwen menm ansanm avè w maten an, piske Jezi ban nou sali, enben nou rantre la maten an, li te mèt de twa moun, paske Jezi di kote nou de twa reyini, li la nan mitan nou. E pandan ke nou menm n ap fè lekòl dimanch nan maten an, e nou kwè nou sèten, e se sa menm leson an di nou, depi nou kwè, enben nou kwè n ap jwenn tout sa nou bezwen. Depi nou kwè nou gen sa, nou gen sali. E si nou kwè la maten an, nou pa kwè nan foul. Nou pa kwè nan foul la nou pa wè, nou pa kwè nan kantite moun ki pa chita la, men nou kwè nan Bondye ki gen tout pouvwa a, li te mèt se te yon sèl grenn moun ki te la, li te mèt se te mwen sèl ki te kenbe liv la maten an, pliske m kwè, e m kwè, m kwè, m wè syèl la, o non de Jezi. Alelouya! Ebyen, moun ki pa fè efò pou yo parèt nan prezans Bondye, pou yo asèpte Bondye, pou yo asèpte pawòl la, pou yo tande pawòl la, se moun ki pa dakò sali. Men mwen menm ansanm avè w maten an, leson an di nou, an nou asèpte Jezi Kris kòm Sovè e Seyè nou. Li pa di son mari pou asèpte pou jwenn sali. Li pa di son pitit pou asèpte pou jwenn sali a, men depi w asèpte Jezi Kris, òm Nazarèt la, enben ou deja jwenn sali. Enben sali mwen menm ansanm avè w, li asire maten an, dapre leson an. Menm Bondye ki gen anpil lanmou an, Bib la di gen yon jou ki rele jou Letènèl la ki pral rive, kote kòlè Bondye pral blayi sou latè. Èske nou tande? Menm Bondye ki di nou li gen lanmou an, si nou pa chanje, Si nou pa repanti, si nou pa vle asèpte l, nan gran jou kòlè sa a, se yon gran jou. Se yon gran jou, m pa konnen menm, paske leson an di nou, gran jou sa a, menm Bondye ki gen anpil lanmou an, Bib la di nou ankò, gen yon jou ki rele jou Letènèl la. Paske Letènèl la, ou wè tout sa ou wè gwo chèf sòlda yo ap fè kounye a, yo nan tan pa yo. Letènèl kite yo, yo nan tan pa yo. Tout moun kounye a k ap woule de bò, ki pa vle aksepte Bondye, ki pa vle repanti, kite yo, yo nan tan pa yo. Se sa k fè, leson an te di nou dimanch lan, lè gwo jou kòlè Bondye a va rive, alelouya, sou nou, ebyen, pa gen moun k ap gen bouch pou pale. Paske se Letènèl sèlman k ap ka pale, paske l ap al nan tan pa l. Jounen jodi a la, pandan n ap etidye leson an, l ap pale nou kòman pou nou pa rete nan fè sa ki mal, kòman pou nou kapab retounen fè yon sèl avèk Jezi Kris, Pitit Bondye vivan an, pou nou kapab asèpte l kòm Sovè e Mèt nan lavi nou. Ebyen, jou sa a, pa gen moun k ap gen dwa de pale, se sèl Seyè a k ap ka pale. Ebyen, nou wè maten an ankò, leson an di nou, menm Bondye ki gen anpil lanmou an, Bib la di nou gen yon jou ki rele jou Letènèl ki pral rive, kote kòlè Bondye pral blayi sou latè. Enben, nan gran jou kòlè sa a ki pral vini an, tout moun ki pa gen tan repanti, tout moun ki pa gen tan renonse bagay ki pa bon y ap fè yo, enben, gwo jou sa a pral blayi. Pandan yon bagay pral blayi, se tout limanite a li pral blayi, li pral etann sou li. Yon bagay ki blayi, se atè plat li kouche. Se atè plat li kouche, lè sa Bondye gen pouvwa pou l mete pye l, pou l kraze tout gwo sòlda ki te gen gwo zam nan men yo, ki te gen flèch nan men yo, ki te gen rach nan men yo, e sa menm, menm gwo sòlda ki te gen Bib nan men yo, paske nan gwo jou jijman sa a, gen gwo sòlda ki kenbe rach, ki kenbe nepe, ki kenbe, alelouya, ki kenbe manchèt, men se konsa tou, gen gwo sòlda pastè ki kenbe Bib, ki kenbe lichon. Depi yo pa gen tan rantre nan bon chemen an, yo pa gen tan repanti de bagay mal y ap fè, enben m vle di w, enben nan gran jou sa a, l ap vini pou yo, l ap vin etann kò l. Bondye gen pouvwa pou l etenn kò l, pou l etann kò l sou limanite. En, se sa! Nan jou kòlè sa a, se sa k fè l ap tèrib anpil. Epi li di se yon jou jijman ki pral frape tout moun ki pa asèpte mache ak Bondye. Depi jodi a, mwen menm ansanm avè w, an nou pa gade dèyè. Nenpòt jan nou wè moman an vin di pou nou, menm jan nou wè moman an difisil pou nou, nou p ap gade ki kote, nou p ap gade dèyè. Kisa nou gen nou bezwen dèyè? Nou te kite dèyè, nou te kite l nèt. Nou te kite dèyè ak tout sa ki te ladan l. Enben, kounye a la, n ap di pre lakwa, se la mwen menm mwen vle rive. Se pre lakwa mwen menm mwen vle avanse. Paske m wè leson an maten an, l ap fè moral mwen maten an, l ap fè lespri m maten an fò. Se yon jou jijman ki pral frape tout moun ki pa asèpte mache ak Bondye nan leson jodi a, n ap wè sa. Ou menm k ap koute nou, paske nou wè nou gen valè moun k ap koute lekòl dimanch yo, gade frè m, sè m, ou menm k ap koute nou nan lekòl dimanch lan, alelouya, m ta renmen lè w koute lekòl dimanch lan, epi tou, pawòl ou wè ki enpòtan yo ki ka ede w pou sèvi Bondye, pawòl ki ka ede w repanti de peche, de bagay w ap fè ki pa bon yo, pran yo pou ou, w ap sove nan gran jou kòlè Bondye a, ou p ap yonn nan yo. Nou tande sa, ebyen se yon jou jijman ki pwal frape tout moun ki pa asèpte mache ak Bondye. Retire men w nan men dyab la, mete men w nan men Bondye tande, retire men w nan men mari sa ki pa vle sèvi Bondye a, retire nan men mari a, mete l nan men fiyanse w la paske Jezi se fiyanse nou, Jezi se vrèman fiyanse nou li ye. Jezi pap twonpe nou. Retire men w nan men zanmi sa ki nan men w lan, mete l nan men Jezi pou kapab fè wout la avèk Jezi, pou gwo kòlè Bondye a pa vin jwenn ou avèk zanmi sa nan kay. Pou gwo kòlè Bondye a pa vin jwenn ou avèk nèg sa a, alelouya, madanm moun sa a, mari moun sa a, nan kay, paske li pral etann sou ou kote w kouche sou kabann nan, kòlè Bondye se etann li pral etann sou ou, pa gen rechap pou ou jou sa a. Pa gen kriye, pa gen kouri, pa gen kache. Ebyen maten an, se la. Se ki anndan, alelouya, glwa a Jezi. Sa ki anndan l, sa ki anndan jou sa a. Kòman jou sa a pwòch? Èske nou tande? Sa ki anndan jou sa a, kòman jou sa a pwòch? Aspè inivèsèl jou sa a. Kòman nou kapab esplike jou Letènèl la pwòch? Nou tande sa trè byen? Kòman nou kapab esplike jou Letènèl la pwòch? Pita, ou pral wè kòman nou pral esplike kòman jou Letènèl la li pwòch o non de Jezi Kris de Nazarèt. O non di san vèse de la kwa de Jezi. Nou pral, alelouya, nou pral esplike w kòman jou Letènèl la pwòch dan le pwisan non de Jezi. Alelouya. Premye pwen leson an, li di, Jou Letènèl la pwòch. Pou konpwann jou Letènèl la pwòch, fòk nou konpwann tout retou Kris la pwòch. Lè nou etidye Bib la, li montre nou anpil bagay ki gen pou rive ki se siy ki montre nou ke Kris la pa lwen. Pa lwen retounen. Alelouya! Ki montre nou Kris la pa lwen tounen nan Matye 24 ki gen yon tablo ki ban nou kòman sa ap ye. Èske nou tande? Nan Matye 24 ki di nou kòman sa ap ye. Gen de siy ki pral parèt nan syèl la ki pral fè nou konnen ke retou Jezi Kris la, kisa l pa fè? Li pa lwen. Paske si Jezi li menm, li te kite twòn nan pou l te vin sou latè, pou l te vin asèpte yo krisifye l, li pa t fè okenn peche, li pa t fè anyen ki mal, li te asèpte kite twòn Papa li pou l vin mouri pou nou, ebyen nou konnen, nou si e sèten Jezi Kris gen pou l vin retounen, vin chache rekòt li yo. Paske Jezi li menm, li te vini prepare yon chemen pou nou, e pa vre? Jezi vin prepare yon chemen pou nou, li vin retire nou anba esklavaj, li vini, ebyen li ale. Ale l ale, li gen pou l retounen ankò. Ebyen se sa k fè mwen menm, kantik ki di, nou se peleren e vwayajè, nou p ap rete tout tan sou latè. Si Jezi te kite twòn nan, li te vin sou latè, li te vin asèpte mouri pou nou, enben nou menm tou, menm jan nou konnen nou se peleren an, nou pa moun isiba a, nou konnen nou gen pou n ale nan syèl. Paske nou menm nou poko ale nan syèl, men nou konnen, nou si e sèten, nou gen pou n ale nan syèl. Paske Jezi gentan ale, l al prepare plas pou nou. Li di, Lakay Papa m gen anpil demè kote pou moun rete, e di si se pa te vre, m pa t ap di nou sa. Enben, m konnen, mwen si e sèten Bondye, Jezi Kris al prepare plas pou mwen. Plas Jezi Kris al prepare pou mwen an, e fò m nan levanjil m ap fè a, m pa ka kite yon moun ki chita deyò a ap fè tout gang, ap fè sa ki mal. Pou w al pran plas mwen an. Non. M p ap kite sa fèt. Enben, mwen menm, m ap batay pou plas mwen, paske m konnen m gon plas bò kote Jezi Kris. E m vle chita bò kote Jezi Kris. M vle manyen Jezi Kris. M vle wè Jezi Kris. Ou menm maten an ki chita la, ou vle manyen Jezi Kris, ou vle wè Jezi Kris, e ou vle viv alèz. Nan dènye jou sa, si gen moun ki pa gentan repanti, yo p ap viv alèz. Menm rèv yo pral fè, tout rèv yo pral fè se rèv kochma. Men yo p ap gen yon, lespri yo p ap anpè. Yo p ap gen somèy. Men mwen menm ansanm avè w, nou pral viv nan lapè. Nan lapè Jezi Kris bay la. Alelouya. Se sa k fè, premye pwen an, se sa l di. Li ban nou sa nou rele siy Letènèl oubyen an patikilye k ap anonse jou Letènèl la. Tout siy sa yo nou wè anpil ladan yo akonpli aklè devan je nou deja. Èske se manti? Bib la manti? Liv la manti maten an? Liv la pa manti, Bib la pa manti, e li di tout sin sa yo ki gen pou parèt la, gen anpil nan yo ki gentan pase devan je nou deja. Se verite, gen de bagay nou wè k ap pase devan je nou, mesye. Se bagay ki pou ta fè nou di, men retou Jezi Kris la, li rive. Men non, retou Jezi Kris la, li poukò rive. Gwo jou kòlè Bondye a, li poukò rive. Kòman l poukò rive? L ap pran pasyans avè nou pou l wè si n a chanje fizi nou zepòl. Si n a repanti. Si lè l vini, li pap jwenn mari ak madanm nan adiltè. Si lè l vini, li pap jwenn madanm moun nan men mesye marye yo, si li pap jwenn mouche marye moun nan men jenn fi yo, se sa l ap tann. Si li pa jwenn moun k ap touye moun, k ap fè sakrifis pou zidòl, Hein, se sa l ap tann, l ap tann repantans, e sa k fè l poukò retounen. E si mwen menm ansanm avè w, nou te repanti, nou te aksepte Bondye, Pitit Bondye a vre, nou te kwè nan Pitit Bondye a ki pa t vin fè anyen de mal. Paske Pitit Bondye a vin sou latè, li pa vin fè anyen de mal. Tout sa l fè se byen li vin fè, ebyen Jezi t ap gentan retounen. Pandan tout bagay sa yo ki gentan ap pase devan je nou an, nou pa t ap gen opòtinite pou nou te wè bagay povrete konsa. Paske gen bagay k ap pase nan lemonn, malgre se pa nou li pase, men kè nou kase de sa k ap pase a, de sa ki rive a, kè nou kase. Ou pa wè nou wè papa pran pita yo? Ou pa wè nou wè manman pran pitit yo? Hein? Ou pa wè nou wè yon pakèt povrete? Ou pa wè nou wè gason ap marye ak gason? Ou pa wè nou wè fi ap marye ak fi? Ebyen tout sa yo se siy Letènèl te gentan di ki gen pou rive, e siy sa yo, yo kòmanse pase devan je nou e nou viv yo. E gen gwo bagay ki gen pou pase, k ap pi terib toujou. Men, an verite, m vle di w, depi w kwè nan Jezi Kris, depi w asèpte Jezi Kris kòm Sovè e Seyè, lè moman terib la, pi terib la parèt la, ou p ap sou latè ankò. Ou pral bò kote Jezi Kris de Nazarèt. Alelouya! Se sa l di. Li di nou menm, peryòd sa a, se va kòmansman jou Letènèl la, ke nou jwenn nan Ansyen Testaman, nan vèsè 14 la, pwofèt Sofoni di, apwòch. Li repete pwovokasyon ki te fè nan vèsè 7 la kèk ane pita anpil lòt pwofèt pral pran menm pawòl la tou, tankou Joèl, tankou Joèl, premye vèsè 15, vèsè 15, alelouya, Adyas, Ezayi, Ezayi 13 vèsè 6, Ezekyèl 7 vèsè 7, yo tout montre ki sa ki anndan jou sa a. Èske nou tande konbyen pwofèt ki pwofetize sou jou sa a? Hein? Konbyen pwofèt ki pwofetize sou jou sa a? Pwofèt Joèl, pwofèt Adyas, pwofèt Ezayi, pwofèt Ezekyèl, yo tout yo pwofetize sou jou jijman Bondye a. Dezyèm pwen leson an, li di deskripsyon jou Letènèl la. Nou pral deskripsiyone jou Letènèl la. Gen sèt esklamasyon ki plase youn apre lòt, nou jwenn mo jou Letènèl la parèt ladan l. Se yon jou k ap gen anpil fè firè, gwo kòlè a. Se yon jou k ap gen anpil fire, gwo kòlè a. Ha! Se yon jou k ap gen anpil detrès. Ayayay! Lè jou Letènèl sa, papa, pral gen detrès. Paske i pa kanpe sou bay lapè la non. Paske kounye a la, kote ye la, l ap di repanti. Maten an, li voye di nou nan Sofoni repanti. Li kite sa ki mal. Li voye di nou maten an nan leson an, chanje fizi nou zepòl, ranje pye nou, paske li anonse nou li gen pou l vini. Tout moun ki pa dakò pou Bondye vin jwenn li, pou gwo kòlè sa a pa tonbe sou li, se ranje pye w. Se ranje zafè w maten an, mare pakèt ou byen mare. Alelouya. Kris la pwòch. Alelouya. Li di, se yon jou k ap gen anpil detrès, se yon jou k ap gen anpil angwaz. Ou tande? Se yon jou k ap gen anpil angwaz, gwo enkyetid. Apa gen anpil enkyetid. Alelouya! Jou sa a se yon jou k ap gen anpil ravaj ak destriksyon. Bondye pral detwi anpil bagay. Bondye pral detwi latè. Li pral detwi pyebwa. Li pral detwi, pa gen anyen k ap reziste devan Bondye nan gwo jou kòlè Bondye a. Menm pouvwa Bondye gen, menm kapasite Bondye gen pou li pase latè lòd, pou latè fèt ak tout sa ki sou li, enben li gen pouvwa tou pou li detwi. Paske se li ki kreye latè, se li ki kreye tout pyebwa, se li ki kreye tout sa ki sou tè a, enben li gen pouvwa pou l detwi yo. Alelouya, nan peryòd jou jijman sa a. Li di ankò, se yon jou k ap gen anpil fènwa. Ou tande? Anpil fènwa pral gen nan jou sa a. Pa gen limyè. Anpil moun pral nan tatonnen. Lè pa gen limyè, ou pa wè kote w ap pran. Se nan tatonnen ou ye. A! An nou mwen menm avè w, an nou pa kite pou gwo jou kòlè sa a, pou y vin jwenn nou nan rebelyon, pou y vin jwenn nou nan dezobeyisans, pou y vin jwenn nou nan fè sa ki mal, pou y vin jwenn nou nan neglijans. Tout moun k ap viv nan neglijans, yo gen pou yo pase anba fènwa sa a. Moun k ap fè levanjil nan neglijans, y ap tonbe anba kòlè Bondye. Paske Bondye nou an pa yon Bondye ki neglijans. Si w di w ap sèvi Bondye, sèvi Bondye. Pa sèvi Bondye an neglijans. Bondye pa vle wè moun k ap sèvi l an neglijans. Jou sa a, gen moun ki konnen se sèl moun ki nan mond lan l ap rive. Se sèl moun ki pa gen non Bondye nan bouch yo l ap rive. E avèk tout non Bondye nan bouch ou a, gwo jou sa ap vin jwenn ou. Li vin jwenn ou nan neglijans ou pa ladan l. Ou vin jwenn, li vin jwenn ou yon pye anndan, yon pye deyò, a, l ap di pou ou. Se sèlman pou li vin jwenn ou kòrèk. Ou dwe kòrèk ak Bondye. Pou ou pa pase anba kòlè Bondye, ou dwe mete w kòrèk ak Bondye. Ou dwe dyanm nan Bondye. Alelouya! Pou Letènèl pa vomi w menm jan l te vomi legliz Lawodise a, ou dwe dyanm nan Bondye. Si w di w ap sèvi Bondye, ou dwe dyanm nan Bondye. Se yon jou k ap gen anpil fènwa, se yon jou k ap gen anpil bouyay. Bouyay isit, bouyay agoch, pa gen moun k ap ka pote lòt sekou. Mechan p ap ka pote mechan parèy li sekou. Se yon jou rèl ak manje dan li pral ye. Se yon soufrans li pral ye. Alelouya! Pa gen moun k ap ka rele di pote m sekou. Pa gen tou wòch ou ka rantre ladan k ap ka kache w. Alelouya! Paske menm wòch yo pral dekole, wòch yo pral woule. Alelouya! Ou p ap ka rantre nan lanmè. Ou p ap ka rantre nan lanmè a pou di w ta way kache. Pa gen kote w ap ka kache menm nan gwo jou kòlè Bondye a se rete la pou jije. Rete la pou pran santans ou. Hein se yon jou kap gen anpil bouyay. Se yon jou kap gen anpil twonpèt a anje. Se yon jou pral gen anpil twonpèt anje. Pandan jou sa a pral gen anpil rele, anpil plenyen, li pral pote anpil kochma. Tout jan w fèmen je w se lanmò. Ou ouvè je w ou wè lanmò a, ou fèmen je w si ou wè lanmò a, sa vle di kochma a vle di ou p ap gen lapè. Kochma a vle di ou mèt tèt pran pòz ou ap dòmi pou wè si w ta gen lapè, p ap gen, ou p ap gen bon somèy. Somèy ou se lanmò w ap wè devan je w. E sa k fè mwen menm ansanm avè w, an nou koumanse ranje koze nou. An nou kòmanse repase nan lavi nou. An nou kòmanse triye mayi nou, an nou triye pwa nou, an nou triye diri nou, an nou triye lavi nou, an nou triye mesaj nou, an nou triye revelasyon nou, an nou triye adorasyon nou, an nou triye pawòl nou yo nou konn ap pale avèk frè, avèk sè nou yo, an nou triye yo. Si nou, nou menm ki legliz, menm jan lemond gen reparasyon pou yo fè, pou yo vin jwenn Bondye, pou yo sove anba kòlè sa a, nou menm ki legliz nou gen reparasyon tou pou nou fè, Kretyen ant kretyen ak kretyen, ant sèvant ak sèvant, ant sèvitè ak sèvitè, paske, alelouya, jou kòlè sa depi jwenn mwen menm avè w nou gen erè, n ap pase anba l. N ap pase anba l. Menm jan lemond gen sa pou yo fè, nou menm ki se legliz pa di nou pa gen sa pou nou fè, nou gen sa pou nou fè. Nou gen sa pou nou fè, rekonsilye avèk frè nou, avèk sè nou. Padone frè nou avèk sè nou. Pa kenbe yo nan kè, rekonsilye avè yo, pale avè yo. An! Se sèl moun ki lemonn ki bezwen vin jwenn Bondye pou yo pa pase anba kòlè Bondye. An menm konnen, Labib fè nou konnen jijman an, kote l ap kòmanse? Se anndan legliz. Se anndan legliz jijman an pral kòmanse. Nou tande sa trè byen, se anndan legliz jijman an pral kòmanse. Se pa avè moun ki deyò yo l ap kòmanse anvan non. Se anndan legliz jijman an ap kòmanse, l ap soti legliz pou l ale nan lemonn. Paske gen anpil kriminèl anndan legliz. Gen anpil asasen anndan legliz. Gen anpil mechanste anndan legliz. Gen anpil vòlò anndan legliz. Gen anpil vyolans anndan legliz. Gen anpil asasen anndan legliz. Enben Bondye pral vini nan gran jou jijman sa a. Mwen menm, si mwen avè w nou di n ap sèvi Bondye, chak jou annou repase lavi nou pou nou wè si n ap sèvi Bondye vre. Chak jou annou triye lavi nou pou nou wè si n ap sèvi Bondye vre. Paske Bondye se yon Bondye ki gen lanmou, ki gen pasyans e ki plen mizèrikòd, li gen bonte. Si w ap sèvi Bondye jounen jodi a, ou pa gen mizèrikòd, ou pa gen bonte, ou pa gen pasyans. Chache gen pasyans, chache gen mizèrikòd, chache gen bonte. Nan Bondye pou chache gen yo, w ap jwenn yo. W ap jwenn tout sa yo nan Bondye paske Bondye se papa lanmou, papa bonte, papa mizèrikòd. Hein? Epi l ale nan twazyèm pwen an, li di konsa, Aspè inivèsèl jou sa a. Jou sa a pa konsène pèp Izrayèl la ak bèt yo, plant yo, men l ap konsène lèzòm. Èske nou tande? Se pa pèp Izrayèl la jou sa ap konsène. Pèp Izrayèl la te gentan pase pa yo a deja. Yo te gentan pase pa yo a deja, men nou menm kounye a nou menm nou gon bagay pou nou fè nan lavi nou. Pèp Izrayèl la, yo te rete nan dezobeyisans, sèvi zidòl. Yo pase anba kòlè Bondye a deja. Men mwen menm ansanm avè w, nou konnen nou gen pou nou pase anba kòlè Bondye, men sa pou nou fè, se ranje koze nou. Se ranje zafè nou ak Bondye. Aspè inivèsèl jou sa a. Jou sa a pa konsènan pèp Izrayèl la ak bèt yo, plant yo, men l ap konsène lèzòm. Èske nou tande? Se pa ni bèt yo, ni plant yo jou sa a konsène, men se nou menm menm lèzòm jou sa a ap konsène sou latè. Yo pral viv nan tatonman. San yo pral kouvri latè. Èske nou tande sa trè byen? Tout sa se jou kòlè Bondye a. Nou pral nan tatònman, san pral koule sou latè, kòm fatra, kòm pousyè. Bèl kay, anpil lajan, p ap ka sèvi yo anyen. M ta vle fè yon ti detay sou sa. San lèzòm pral kouvri sou latè tankou fatra. Bèl kay, bèl lajan pa ka itil yo anyen. Jounen jodi a, e moun ki pa vle sèvi Bondye poutèt lajan? E moun ki di konsa, se li se lajan ki Bondye? E moun ki chita bati bèl kay, bati bèl kay, mete etaj sou etaj, etaj sou etaj, y ap prepare kay, menm yon ti fwomi pa jwenn kote pou l pase, epi lavi yo an dezòd. Moun nan klotire kay li pou wè li fè kay la se koud li koud kay la avèk bon li mete bon pantal, bon baryè, bon kle, bon pòt. Gen moun gen kay pou rive ladan la ou menm wap gade tan wa di wa pè pase pou pye w ta pile. Men Labib di nou konsa, nan jou sa a, lè Bondye pral vin fè jijman sa a, ni lajan, ni bèl kay, li pa ka itil nou anyen. E sa k fè, nou menm ki se kretyen, ou pa wè kretyen, li difisil pou kretyen gen lajan. Li difisil pou kretyen gen lajan. Si w wè yon kretyen gen lajan, se yon kretyen Bondye fè anpil gras. Se yon kretyen Bondye bay yon responsablite. Hein? Bondye bay yon responsablite a je pou l kapab responsab. Paske lè w ap gade lavi kretyen an menm se yon lavi soufrans. Lavi kretyen an se yon lavi mizè l ye. Lavi kretyen an, gade, gade maten ou byen bèl la. Lè w soti deyò a moun ki pa konnen w, y ap di bagay la ap byen mache pou ou. Sa ki reprezante nou, se Sentespri ki reprezante nou kòm gran. Se gras Bondye ki reprezante nou nan sosyete a kòm gran. Men pou nou menm menm nou pa gen an, nou pa gen anyen paske nou pa gen la, nou pa gen lajan. Konbyen fwa ou vini la maten ou kanpe w byen bèl, men ou pa jwenn 10 goud pou achte yon boutèy dlo pou bwè. Ou vin ak timoun ou legliz ou pa gen 10 goud pou achte yon bonbon sèl pou lage nan men yo. Nou wè lavi kretyen li pa yon lavi fatra, lavi kretyen an pa yon lavi trennen nan labou, men nou wè lavi kretyen an nan richès. Se Sentespri ki richès nou. Pase li di, M mete richès mwen nan yon veso ki fèt an tè. E mwen menm ansanm avè w, sa nou bezwen? Nou pa bezwen lajan pou nou rich. Nou pa bezwen bèl kay pou nou santi nou rich, men depi nou gen Sentespri nan lavi nou, nou santi nou rich. Avèk Sentespri ki nan lavi nou an, somèy nou lokalize, somèy nou anpè, somèy nou, alelouya, ame. Lè somèy nou ame, e si lanmò pa ka vin peze nou pou li toufe nou nan dòmi. Lè somèy nou ame, yo pa ka voye kout zonbi pran nou, yo pa ka voye lwa kase pou nou, yo pa ka voye toufman sou nou, pase somèy nou ame. Yo te mèt vini, yo te mèt jwenn n ap dòmi, n ap ranpli nan dòmi, n ap kriye alelouya nan dòmi, e depi dyab la tande alelouya, li p ap rete. Li te mèt vini anpil, li te mèt vini tankou Sòm 91, 10.000 te mèt sou bò goch ou, 10.000 te mèt sou bò dwat ou, yon sèl kout alelouya ou di, tout 10.000 la disparèt. Men, lajan pa bay sekirite. Tande sa trè byen, nan dènye jou sa a, lè pou Bondye vin jije lemond lan, ebyen, lajan p ap ka jije w. Lajan ou p ap ka bay lajan anba. Se pa jij sou latè ki pral vin jije, men se Jezi Kris de Nazarèt ki pral vin jije. Se te jij sou latè ki t ap vin jije, anpil lajan t ap sove w paske w t ap bay anpil lajan, yo t ap ba w jistis la. Men pliske jistis sa a, ou p ap ka genyen l, paske se Jezi ki pral vin jije w dapre sa w fè. Nan Sòm 62, li di, M ap jije tout moun, m ap bay chak moun sa yo merite dapre sa yo fè. Pa fè pou pase anba kòlè Bondye, men fè pou w gen tan nan bwa Jezi Kris lè gwo jou kòlè sa a, paske w p ap ka reziste. Moun k ap fè volonte Bondye yo, gwo jou kòlè sa a, yo p ap wè l paske y ap deja nan bra Jezi. Moun ki asèpte Jezi, y ap bò kote Jezi. Lè Jezi ap vin jije, y ap deja bò kote Jezi. Alelouya! Se sa, twazyèm pwen an li menm li di, se sa l di. Lèzòm sou latè. Yo pral viv nan tatonnman, alelouya, san yo pral kouvri latè, alelouya, jou Letènèl la pa lwen rive, jou Letènèl la pa lwen rive, Humm, si jou Letènèl la pa lwen rive, sa pou nou fè? An nou kouri rapid vit pou nou gentan jwenn avèk Bondye nan wout. Paske Bondye deja nan wout, Jezi deja nan wout, Pitit Bondye vivan an deja nan wout, an nou rapwoche pou nou kapab jwenn avè l nan wout la ban nou, men la fè nou rive kote nou t vle rive a. Men si nou rete ap dòmi, l ap vini l ap jwenn nou ap dòmi, men nou dwe pase men nan je nou pou nou pa kite dòmi pran nou, nou pa dwe ap dòmi tout tan. Moun ki bezwen nan syèl pa dwe ap dòmi tout tan. Moun ki bezwen asèpte Jezi kòm Sovè e Seyè yo, yo pa dwe ap dòmi tout tan, paske sa espri parese a bay, li bay dòmi tout tan. Sa espri dyab la bay, li bay dòmi tout tan. Fò w gon lè pou w reveye. Fò w gon lè pou w reveye. E sa fè w wè kretyen k ap veye sou nanm li an, lapli pa ka fè l pa sèvi Bondye. Kretyen k ap veye sou nanm li an, solèy pa ka fè l pa sèvi Bondye. Si w jounen jodi a ou se yon kretyen lapli, ou pa kretyen solèy, ou pa veye sou nanm ou vre. Si w se yon kretyen solèy, ou pa yon kretyen lapli, ou pa ka di m ou veye sou nanm ou. Paske Bondye se Bondye de tou lè tan. Se sa k fè, maten an la, jodi dimanch lan la, lapli a k ap tonbe a, gen anpil moun ki rete chita lakay yo. Men si w ap veye sou nanm ou, kòman ou ka fè di m konsa, ou fin prepare w pou vin legliz, ou yon ti sèren lapli ou pa sot anba l? Ou yo sot anba l paske w ap veye sou nanm ou. Ou pa konn ki pawòl ki t ap tonbe pou nanm ou maten an. Ou pa konn ki konsèy ki t ap vini pou ou. Ou pa konn ki delivrans ki t ap vini pou ou. Ah! Ou pa konnen si se pa, menm jan kantik la di, Letènèl chanje linivè an ete. Gen moun se lete a ki sezon l. Gen moun se linivè a ki sezon l. Hein? Gen moun se moun solèy li ye, gen moun se moun lapli. Men li pa pou kretyen. Li pa pou kretyen k ap sèvi Bondye, ki aksepte Kris. Alelouya! Li di, yo pral boulvèse nan dènye tan. N ap di kounye a, latè boulvèse devan dimansyon jou Letènèl la. Sa pou w wè la pa kò anyen. Ou tande sa nou pral wè la, li poko anyen. Latè pral boulvèse devan jou kòlè Letènèl la, e li di ankò sa nou wè la, li poko anyen, men pou moun k ap mache ak Kris yo, gen yon bon nouvèl. Bon nouvèl pou nou maten an. Bon nouvèl pou legliz k ap mache ake Jezi Kris yo maten an. Bon nouvèl pou sèvitè Bondye, pou sèvant Bondye. Bon nouvèl pou bon pastè yo k ap kenbe legliz Bondye a, k ap tann lè, alelouya, lè fiyanse legliz la vin chache legliz la pou yo jwenn tout, o, alelouya, pou yo jwenn tout fidèl yo, lanp yo gen gaz pou laglwa de Dye. Paske, pou yo pa pase nan ran 5 jèn fi ki pa te gen bon tèt yo, lè fiyanse a vini, se lè sa y a achte gaz. Gen anpil pastè, se lè Jezi vini y a pral vle pou yo fon bon pastè. Se lè sa y a pral vle pou yo mete lòd nan ministè a. Se lè sa y a pral vle pou yo ka di, ba yo yon chans pou yo preche yon bon pawòl, pou ki pou fè pèp la repanti. Non, p ap gen chans sa a. Menm jan 5 fi tèt chaje yo te di, enben, y ay achte gaz. Enben, yo, pandan y achte gaz la, yo tou rete deyò. Se kounye a pou nou asèpte Jezi. Se kounye a pou nou fè efò. E kounye a pou nou bay pawòl la jan l ye. Pa vire pawòl la bay fidèl yo. Pa mamoke pawòl la bay fidèl yo. Pa kòde verite a bay fidèl yo. Verite a se nan Bib la l ye, jan w wè l la, se konsa pou w di l, pa tòde l. Pa tòde l lekòl dimanch lan se jan w wè m ap di la e konsa l di m pa k ap tòde l. E si li pa di yon pawòl m pa ka mete pawòl pa m. Alelouya! Bon nouvèl la pou mwen ak ou ki asèpte Kris. Ou tande? Malgre moun k ap viv nan Jezi yo, nan dènye jou jijman an ki gen pou vini an, y ap resevwa bon nouvèl. Epitou, bon nouvèl la, se pou ki moun li ye? Se pou mwen menm ansanm avèk ou ki chita la maten an. Se pou mwen menm ansanm avèk ou ki pa vle relache. Se pou mwen menm ansanm avèk ou ki pa vle divòse. E an verite, m di m p ap divòse. E sè Jacqueline di li p ap divòse. Epi nou menm ki la maten nou di nou p ap divòse. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Se pou moun ki pa asèpte negosye, ki pa asèpte twoke levanjil la. Poukisa m pral twoke levanjil la la? Jan levanjil gou, jan levanjil santi bon, hein? Jan levanjil fè moun fwe. Gade maten an la malgre lapli ap tonbe, labou, gade kouman nou fwe. Sa k fè nou fwe konsa? Levanjil. Paske Jezi m nan, se yon Jezi ki fwe. Bondye m nan se yon Bondye ki fwe. Alelouya! Gade kouman nou fwe. Nou pa di gen lapli, gen labou, bagay sa yo non. Enben nou fwe nan prezans Bondye. E se sa k fè, yon jou vandredi m t ap kouche yon jèn la, e m te wè bakòp zanj yo debake sou nou la, epi m ap gade, epi m di, Adje, si m pa te byen abiye, bakòp sa yo nou gen la, m ta pral wont. E sa k fè menmsi w ap vin lakay Bondye, pi bèl rad ou gen an se li pou w mete. Paske zanj yo disponib la, nou pa wè lè n ap gade zanj kòman zanj yo abiye yo. Zanj yo bèl. Yo bèl, yo abiye, yo byen abiye. Enben, lè ou vin nan tanp Bondye a, ou abiye, ou abiye tankou zanj, enben ou se zanj pou laglwa de Dye. Lè w abiye byen, lè zanj yo vini la, ou se zanj. Tout nou nan mitan zanj maten an, paske lè w ap vin nan prezans Bondye, ou dwe mete w santi bon, paske Bondye, w ap vini nan prezans yon òm santi bon. Si Bondye m nan santi bon, mwen menm mwen dwe santi bon. Si Bondye m nan se yon Bondye pèfèkto, mwen menm m dwe pèfèk pou la glwa de Dye paske m ap kopye sou papa m. Ebyen maten an, se sa leson an di nou.